jou ki te pase yo, Regeline te monte sou lèzond pou l kapab denonse papa l Reginald ki te vyole l depi a laj de 13 an. Li menm fè konnen se pa premye fwa misye ap fè zak malonèt sa yo. Ebyen, gen anpil moun ki kwè nan li, gen anpil moun ki pa kwè nan li. Ebyen, videyo sa m ap fè w konnen Regeline, mwen kwè nan ou e m ap tann jistis la. M ap mande tout jounalis an Ayiti, nan lemond antye tou, a leksteryè, toupatou, pou yo kapab fè ka Regeline nan vizib, paske imajine nou, pou papa w, pwòp papa w ki ta sipoze pwoteje w, pou pwòp papa w pran w, li vyole w. Mezanmi, li lè li tan pou sa fini an Ayiti. Li lè li tan pou timoun sispann viktim an Ayiti. Kadejak se yon videyo pou viktim tankou Regeline oubyen ou menm tou k ap gade videyo sa. Ou pa sonje kiyès sa? Se te yon bon jou konsa. Ou te kenbe m nan fè nwa. Ou te kenbe m ou dechèpiye m. San fwa ni lwa ou gate avni m. Gade kounye w ap pèdi lavi m. Mwen di alo lapolis. Poukisa n pa ban m jistis? Kounye a la mwen pral tiye l. Nou pral vin rele m bandi. Ak de boul grenn ou mwen pral fè yon.